talè a. Donk, ki rezon ki koz anpil pastè mouri bonè, anpil pastè ou la fè tansyon wo, anpil pastè fè sik, anpil pastè mouri AVC? Kisa ki koz? Kisa ki koz? Donk nou pral wè anviwon 5 rezon, ok, ki fè anpil pastè pa viv lontan. Ki fè majorite pastè pa viv lontan, majorite pastè mouri bonè, majorite pastè yo fè tansyon wo, majorite pastè ou la avan yo mouri bò goch yo pòk oubyen bò dwat yo pòk, konprann, majorite pastè yo fè sik. Nou pral wè kèlke rezon. Alelouya. Donk, glwa a Jezi. Rezon nimewo 1. E pa bliye, sa se yon, se de sekrè, de mistè ki ekstrèmeman danjere. Nou pral kominike ansanm avèk nou maten an. E petèt gen moun k ap ka sipòte nou, gen moun tou k pap ka sipòte nou, gen moun k ap konprann nou, e gen moun ki p ap konprann nou. E se nòmal, e nan nivo ke nou ye la a, nou pa ka pale pou tout moun konprann nou. Ok, gen moun k ap konprann nou, fòk nou nan yon dimansyon ki wo. Alelouya. Donk, gon bagay yo rele reyinyon dè manm, reyinyon dè manm, reyinyon dafè ke majorite legliz yo fè e chak premye samdi di mwa. Anpil pastè atrape pa maladi tansyon, atrape pa maladi sik. Anpil pastè tonbe nan AVC. Se nan reyinyon sa a wi, yo rele reyinyon dè manm nan. Reyinyon. Paske reyinyon dè manm lan, lè ke manm legliz lan, li bezwen salanbe pastè a. Li bezwen antre nan santiman pastè a. Li bezwen defoule l sou pastè a. Enben, e reyinyon sa l tann. Li di, m ap tann reyinyon dè manm. M al met pou li. Konprann? M ap tann reyinyon dè manm, m al met pou li. Donk, m pa di reyinyon dè manm lan pa bon non. M pa di l pa bon. Men jan yo fè l nan pwotestan, l pa bon. Jan yo fè l nan pwotestan. Se yon bagay gagè l ye. Se yon bagay gagè l ye. Men reyinyon dè manm lan, li pa oblije fèt chak mwa. Li pa oblije fèt chak mwa non. Hein? Anpil fwa, e tan n al pèdi. Nou pale anpil. Anpil fwa, nou pa menm gen anyen pou n diskite vre nan reyinyon dè manm lan. Ok? Reyinyon dè manm lan, li ka fèt. Paske, yon bagay, administrasyon de legliz ke yo ba nou nan lekòl biblik la, li pa bon. Li pa bon. Ou la, yo ba nou yon administrasyon de legliz, tout sa pou fè, fòk ou pase lo vòt, fòk komite vote, fòk pèp la vote, eksetera. Pa bon. Donk, dans le système de Dieu, Bondye li annafè avèk yon moun. Se pa pèp ki jere afè Bondye. Bondye annafè avèk yon lidè. Lidè a li pran desizyon. Lidè a pataje desizyon ke l pran avèk staff li. Pou l tande opinyon staff li. Se pa pou staff la vote non. poko la, pou staff la l ka bay konsèy pa yo. Si gon bagay pou modifye, pou modifye l. Epi, donk, lidè a, li kominike desizyon l pran avèk pèp la. Li pa kominike l pou pèp la bay opinyon l. Li pa kominike l pou pèp la vote si l dakò, si l pa dakò. E se pou sa Bondye plase w kòm lidè. Se pou w kapab oryante, se pou w kapab kanalize, se pou w kapab dirije. Ou pa wè lè Jezikri ap ekri lèt yo avèk 7 legliz, li pa ekri l avèk komite, li pa ekri l avèk pèp. Li di ekri a l'ange de l'église, li lidè kowòdonatè. Alelouya. Ekri a l'ange de l'église, li lidè kowòdonatè. Alelouya. Donk jodi a nèg yo tèlman nayif, nèg yo tèlman inyoran. Y ap fè ekip bagay, li se met men nan tèt, li di men kote yo jwenn avèk fòmil sa a? Fòmil nèg yo ap dirije legliz, kòman kote yo jwenn avè l? Sa ke yo rele administrasyon de legliz ke nèg yo aprann nan lekòl biblik yo, kote yo jwenn ansanm avèk li? Alelouya. Anfen, tout bagay, menm si Bondye pale avèk lidè a, Bondye mande lidè a pou l pran tèl desizyon, kèl derespektan pou chèf legliz la pale avèk yon pastè, ki se Jezikri, chèf legliz la mande pou pran yon desizyon, kounye a pou pastè a gen kè pou l al pase lòd chèf la bay la pou l al mete l devan komite pou komite vote, èske komite a dakò oubyen èske komite a pa dakò? Kèl derespektan! Hein? Kèl derespektan! Pou al pase l devan pèp la pou mande, men sa Bondye di w, èske n dakò? Kèl derespektan! Men sa Jezikri di w, men sa pandan men sonj pandan w ap dòmi w fè pou legliz la. Daprè sonj sa ou sipoze pran tèl desizyon, èske n dakò? Èske n dakò papa pèp? Èske n dakò papa komite? Misye n inyoran twòp. E se la wi pastè yo kòmanse malad. E la pastè yo kòmanse fè sik, fè tansyon. Paske lè ke menm si yo gen yon desizyon ki bon, se yon bòn desizyon li ye. Lè lè al pase l, ou la, nan devan komite pou komite vote. Epi sa k pi rèd la, yo kreye yon komite, ok, yo kreye yon komite, epi yo mete yon prezidan ki pou prezide komite a. Hein? Kèl inyorans! Hein? Kèl inyorans! Yo mete yon prezidan pou prezide komite a, epi prezidan sa a, li se prezidan pastè a tou, li sou tèt pastè a. Kèl enbesilite! Mesye nou enbesil twòp, pèmèt mwen di nou sa. Kòman fè, bon m pa konnen si Bondye k rele w, men si Bondye k rele w kòm lidè, kòm pastè. Alelouya. Si Bondye rele w kòm pastè, sèl moun ki sou tèt ou aprè Jezikri, se apot ki plase w la wi, se apot ki òdone w la wi, ki konsakre w, ki òdone w, ki plase w nan ministè a, ki chèf ou wi. Aprè Jezikri. Aprè sa ou pa gen chèf sou tèt ou ankò non. Ou pa ka kreye yon komite ou bay yon moun prezidan. Moun prezidan anpil fwa se yon moun chanèl li ye. Se paske li gen kòb ki fè w ba l prezidan komite a. Anpil fwa moun ki prezidan dyak yo se paske yo gen kòb. Se paske moun sa gen yon magazen, li gen yon bèl machin, li gen sesi, li gen sela. Ekip moun ki pa nan lapriyè, epi ou ba l prezidan w. Depi ou fè sa, ou tou vann ministè a avèk dyab. Paske tout sa w pral fè pou ministè a kapab nan sans Bondye, prezidan komite sa l pral bloke l. Nan pwen ki pa sa, li dwa vini avèk yon desizyon pou l pran, epi prezidan an di wi, oke, pa gen pwoblèm, l ap analize l, l ap gentan ba l repons, l ap reflechi. Kèl derespektan! Kèl enbesilite! Kèl inyorans! Ebyen, se la anpil pastè yo kòmanse fè sik, yo kòmanse fè tansyon nan bagay reyinyon dè manm. Yo bay reyinyon dè manm. Konprann? Yo bay reyinyon, pa bliye mwen di, depi yon pastè ap dirije legliz avèk komite, ou la, avèk komite, m byen di, tèm mo komite a menm se yon mo negatif ke l ye. Mwen gen pwoblèm, ou pa ka dirije legliz pou kont ou, fòk gon staff, mwen gon staff k ap dirije ansanm avèk mwen. Yon staff ke m rele staff leadership. Koulye a, lè w pale de yon staff leadership, sa vle di gon sòt de yerachi. Ou jwenn le lidè kowòdonatè, ki se, alò, se li menm k ap pote vizyon an. Lòt moun ki bò kote l yo, ki nan staff li, k ap dirije ansanm avèk li, yo la pou sipòte vizyon lidè kowòdonatè a. Yo pa la pou fè pwòp vizyon pa yo pase. Yo la pou sipòte vizyon lidè kowòdonatè a. Alelouya. Men nan komite a, ou ka jwenn 5 moun nan komite, yo chak gon vizyon diferan. Yo chak gon tandans diferan. Yo chak gon doktrin diferan. Ou ka wè pastè prensipal la li menm li kwè lè medam yo ap vin nan legliz adore fò yo vwale, epi gon pastè menm ki di w vwal la pa enpòtan. Pastè a kwè fò medam yo abiye ou la desamman, epi gen youn nan manm nan komite a ki di w donk Bondye pa nan tout bagay sa yo, Bondye se kè Bondye bezwen. Alelouya, se yon amalgam. Depi yon pastè se avèk komite w ap dirije legliz, mwen di sa, w ap dirije pastè, w ap dirije avèk komite, ou mèt 1, ou mèt prepare w pou mouri bonè, 2, prepare w pou fè sik, prepare w pou fè tansyon, prepare w pou blanchi bonè, pou blanchi bonè. Se komite ap malmennen w, komite ap boulvèse lavi w. Alelouya. Donk nan reyinyon dè manm, ou jwenn menm manm komite ap poze pastè a kesyon biza. E m te ba nou istwa sa, yon pastè ki mouri konsa nan yon reyinyon dè manm. Pandan ke l nan reyinyon dè manm, manm yo ap met pou li, manm yo ap met pawòl pike nan biskèt li, manm komite yo ap lage pawòl pike nan biskèt li. Epi misye rive nan reyinyon dè manm nan, komite a k bò kote l, swadizan ki ta sipoze la pou sipòte l. Epi manm komite a, paske ban m di w bagay, lè ke w gon staff lidè ansanm avèk ou, si ke gon reyinyon k ap fèt, yo poze kesyon, kesyon an pa sèlman konsène pastè a non pli, pastè kowòdonatè a non, kesyon an konsène tout staff la wi. Staff la pa la pou poze pastè a kesyon non. Staff la la pou ede pastè a reponn kesyon. Si staff la gon kesyon pou l poze pastè a, l ap poze l nan reyinyon staff, men li pa gen dwa poze, yon lidè pa gen dwa poze pastè a kesyon nan reyinyon dè manm, nan reyinyon dafè. E tèlman mesye n pa konn sa n ap fè pou fè bagay yo tèt anba. Epi pandan ke pastè a nan reyinyon dè manm, manm legliz ap met pou li, ap met pawòl pike nan biskèt li, manm komite yo menm y ap poze l de kesyon ki biza, epi misye rive yon nivo misye fè uh! Misye fè yon stwok. Lè yo kouri lopital ansanm avèk misye, avan yo rive lopital la, souf misye gentan koupe. Pastè a mouri. Alelouya! Pastè a mouri. Li kite latè dèzòm. Kilès ki touye pastè a? Ou la, manm legliz yo. Kilès ki touye l? Manm komite yo. Alelouya. Donk, e sa se premye rezon. Premye rezon ki fè anpil pastè yo mouri bonè. Ou la, premye rezon ki fè anpil pastè yo mouri, ou la, avèk yon bò yo pòk, tansyon ale avèk yon bò yo, yo mouri avèk sik. Dezyèm rezon, sa k rele fos sajès. Sa. Sa e dezyèm rezon ki fè anpil pastè yo mouri bonè. Yo mouri bonè, yo fè sik, yo fè tansyon. Sa k rele fos sajès, fos imilite. Alelouya. Donk, sa vle di, lè w pale de fos sajès, se lè ke yon pastè, akoz de inyorans li, akoz de, èske m kapab anplwaye mo sa a? Hein? Fò m anplwaye l menm pou mwen antre nan santiman pastè yo, pou mwen chache moun ki pou fòme yo. Pa gen pwoblèm, ou ka, lè Bondye rele w, ou pa gen fòmasyon, men fò w chache fòmasyon an. Fò w chache fòmasyon an. Anpil pastè, yo fè sik, yo fè tansyon, yo mouri bonè akoz de fo sajès. Ok? Sa vle di akoz de fo sajès ke yo genyen, akoz de fos imilite, yo asepte inakseptab. Akoz de inyorans yo, yo asepte inakseptab. Akoz de enbesilite yo, yo asepte inakseptab. Mesye pastè yo, m renmen nou anpil. Ou la? Ou konnen antanke apot, gouvènmantal, depi w se yon vrè pastè, w se zanmi m. Ou la, depi w se yon vrè pastè, ou se zanmi m. Depi w se yon vrè kretyen, ou se zanmi m. Alelouya. Men, menm jan w wè Bondye rayi inyorans, se konsa mwen m rayi inyorans tou. Alelouya. Donk, akoz de inyorans pastè yo, yo aksepte inakseptab. Lè w pale de fo sajès, pa egzanp, èske se yon bagay ki nòmal li ye pou yon fidèl ap derespekte pastè a? Mwen, m konn konstate, e paske mwen fèt anndan legliz, mwen konn konstate fidèl k ap manke pastè dega. Lè yo rantre dega, di pastè a gwo betiz wi. Li rele pastè a vòlò, di pastè a chen, di pastè a koken, mètdam. Ou konprann? Di pastè a tout kalite mo. Epi pastè a asepte sa kòm yon bagay ki nòmal. Hola? Non. Lè yon fidèl derespekte w, si w asepte pou fidèl la derespekte w, se akoz, e pa, alò gen pastè ki pran sa, l di w, donk l ap pran tout pou la glwa de Dye. Non. M ap di w pastè, si yon fidèl ou, yon fidèl ki anba, ki anba lidèchip ou, yon fidèl, yon brebi ki anba ministè w, ki anba lidèchip ou, derespekte w, ou asepte sa, ok, ou pa asepte l pou la glwa de Dye, ok, ou pa asepte l pou la glwa de Dye, ou asepte l pou la glwa de votre ignorance. Alelouya. Donk se akoz de inyorans ou ki fè w asepte sa. Paske yon fidèl, yon brebi, se yon se yon fis ke l ye, se yon fiy ke l ye. Se yon se pitit ou ye dan lafwa. Menm dan lafami, li pa rekòmande pou yon pitit, oke, ki soti nan zantray yon papa, nan zantray yon manman, Li pa rekòmande pou pitit la derespekte papa a. Li pa rekòmande pou pitit la derespekte manman an. Alelouya. Donk, yon pè espirityèl, li ankò plis enpòtan nan lavi yon moun ke yon pè biyolojik. Paske pè biyolojik la, li anjantre timoun nan fizikman, l ap pran swen timoun nan fizikman, sosyalman, ekonomikman, men pè espirityèl la li menm, oke, l ap pran swen pitit li espirityèlman, sosyalman, ekonomikman, oke, e l ap ba l nouriti ki kapab kenbe l an sante. Ok, pou l kapab antre dan letènite byenerez, pou l kapab antre dan laglwa, dan le paradi avèk notre Senyè e Sovè Jezikri. D'où, menm jan ke w respekte manman w, ou respekte papa w ki anjandre w, ki anjandre w biyolojikman palan, se konsa tou ou dwe gen respè pou pastè w ki se yon pè espirityèl pou ou. Se byen. Donk, otomatikman, yon fidèl, yon brebi ki anba lidèchip ou, pastè, li dwe respekte w. Oke? 1, premyèman, fò w pran ak ke fidèl sa derespekte w. Fò w sanksyone l pou derespektan l fè avè w la. Paske dan la fami, lè ke yon pitit derespekte papa l, papa sansire l. Papa gen dwa deside pa peye lekòl pou li. Papa gen dwa deside mete l ajenou, selon gravite derespektan an. Gon nivo de derespektan timoun nan fè papa, apa se deyò l mete l. Men idem dans le royaume de Dieu, lè ke w gon pitit nan lafwa k derespekte w, ok, donk nimewo 1 ou sanksyone l, ou sansire l. Dezyèmman, si l ap pèsiste, l ap pèsiste, donk kounye a timoun sa, ok, alò pitit sa ke w gen nan lafwa, si l ap pèsiste, l ap kontinye derespekte w, ou flanke l deyò, ou ekskominye l. Ou mete l deyò nan kominote a. Paske se yon kabrit li ye. Se yon kabrit li ye. Donk, dans le royaume de Dieu, donk Lesenyè pa rekonèt kabrit. Lesenyè rekonèt brebi, Lesenyè rekonèt mouton. Yon brebi li obeyi. Yon brebi li soumèt, li respektye, li respektyez. Depi w gon brebi, depi w gon moun anndan legliz ou wè l ap derespekte w tout lajounen, l ap di w de choz, ebyen ou idantifye l kòm yon kabrit. Ebyen antanke kabrit, li pa gen plas pami mouton yo, li pa gen plas pami brebi yo, se flank kabrit la deyò. Men anpil fwa nou menm, nan inyorans nou, nou di, a nan, m ap pran tout pou Jezi. M ap pran tout pou Jezi. Non, ou p ap pran l pou Jezi. Maten apot Pè Jan di w, yon fidèl ke m pa yon blèm, yon payen derespekte w, w ap pran sa pou Jezikri. Si yon moun ki pa anba lidèchip ou, li derespekte w, w ap pran sa pou Jezikri. Men yon moun ki anba lidèchip ou, li pa gen dwa pou l derespekte w. Se pitit ou li ye. Li derespekte w, fò w korije l. Li kontinye, mete l deyò legliz la. Se yon kabrit li ye. Alelouya. Dènyèman, mwen gon yon jèn gason ki te nan ministè nou. Li te nan ministè nou epi e pandan l vin legliz la, li sote yon premye fwa. Li soti yon pase nan ministè nou, nou gon prensip. Lè yon moun vin legliz, nou ba w dwa ou kapab soti yon sèl fwa. Depi w pa yon fanm ansent, ou pa malad, ok, ou vin legliz, se chita pou adore, chita pou tande lapawòl. Nou bay dwa omwen ou ka soti yon fwa, si w al fè yon bezwen. Ou pa gen dwa soti de twa fwa. Epi mwen konstate jèn gason an ki soti nenpòt twa fwa, ok, e pandan sèvis la ap dewoule. E pandan ke mwen pran mikwo, epi m ap pale ansanm avèk li, ok, m ap pale ansanm avèk li, m di l sèvitè, m di frè entèl, si w deside vin legliz, fò w chita legliz la pou adore, pou tande lapawòl de Dye. Si w pa ka vin legliz, chita lakay ou. Epi li reponn mwen, li di, pastè, m pa vin legliz. Li di, pastè, m pa vin legliz pou ou. M di, o! E sa w di? Ebyen, m di, pa gen pwoblèm non. Kounye a, te gon santinèl nan baryè a, m di, met misye deyò pou mwen. Misye se yon kabrit li ye. Menm kote a, m fè misye kite sèvis la. M fè misye tounen lakay li, al lakay li. M fè misye tounen lakay li, kòm yon soumoun, kòm awogan, kòm kabrit. Lè ke misye ap plede rele m nan telefòn, m pa pran telefòn. Lè l rele yon responsab legliz la, li di l bezwen pale avèk mwen, m di pou m tande misye, fò misye ekri yon lèt deskiz. L ap ekri m yon lèt deskiz pou l mande m padon. Oke, apre sa, lè sa a, e lè m la, misye pa ka met pye l legliz la non. Toutan l pa fè sa m mande pou l fè a, li pa ka met prèt pye l legliz la non. M di se lè ke m fin analize lèt misye a, e sa m ka bay misye fevè pou l met pye l legliz la, pou m ba l mikwo, pou l, kounye a pou l mande m padon an piblik. Epi apati de la, m ka swiv misye. Apati de la, alò, m poko sanksyone l. Apati de la, kounye a, lè ke misye fin mande m padon an piblik, kounye a m pral pwononse sanksyon sou li. Ok, donk m pral konsidere misye kòm yon manm kominote a, epi kounye a m pral pwononse sanksyon sou li. Alelouya. Men, nou tèlman inyoran. Tout sa Fidèl di nou, nou bwè l. Nou bwè dlo sal yo. Li se andedan tou, ou pral fè sik, ou pral fè tansyon, w ap konsantre anndan w. Fidèl la derespekte w, konsantre anndan w. Manm komite a derespekte w, konsantre anndan w. Epi tout konsantrasyon sa yo, ki sa pwovoke anndan w, y ap pwovoke tansyon wo, y ap pwovoke, ou konprann, donk sik anndan w, epi yon bon lè w retou, swa w fè yon stroke, oubyen yon bò, oubyen bò goch ou ale, oubyen bò dwat ou ale. Alelouya! Fos sajès la se li menm ki fè pastè yo dakò pou yo dirije avèk yon opozan, yon moun ki opoze avèk yo, epi moun sa al nan sen yo. Non. Alelouya! On ne dirige pas avec les opposants. Depi w idantifye moun nan, wè moun nan li opoze avè w, li opoze avèk doktrin ke w ap pwone, li opoze avèk ansèyman ke w ap fè, li opoze tout desizyon ke w pran, li opoze ansanm avèk li. Donk moun sa a, non sèlman li pa ka nan staff ou kòm lidè, dezyèmman moun sa a li pa ka nan ministè w kòm manm. Alelouya! Li pa ka nan ministè w kòm manm. Hein? An nou wè nan sa Amòs 3 vèsè 3. Ou mèt li l, Amòs 3 vèsè 3 di, se de moun ki konsète ki fè wout ansanm. Alelouya! Se de moun ki konsète ki fè wout ansanm. Si n pa konsète, nou pa ka fè wout ansanm. Si m kwè nan yon bagay, ou menm ou kwè nan lòt bagay, nou pa ka fè wout ansanm. M kwè nan sentete de lespri, de lam, di kò. Ou menm ou sèlman kwè se kè Bondye bezwen, nou pa ka fè wout ansanm. Alelouya, nou pa ka fè wout ansanm. Hein? Nou pa kapab. Gon otè ki di sa wi, li di les oiseaux de même plumage, se yo menm ki vole ansanm. Si nou pa kwè menm jan, nou pa ka fè wout ansanm. Hein? M kwè, donk lè ke yon jèn fi ap vin legliz, fòk li abiye nòmal, desamman. Ou menm ou kwè se kè Bondye bezwen, èske nou pa ka fè wout ansanm? M kwè depi yon moun marye, donk li marye nèt. Ou menm ou kwè, donk ou kwè donk moun ka chanje fanm, chanje gason tankou pantalèt, tankou slip, nou pa ka fè wout ansanm. Alelouya. Nou pa kapab. Nou pa ka fè wout ansanm. Se de moun ki konsète ki fè wout. Ou konprann? Donk mwen kwè ke Jezikri se Dye, e ou menm ou kwè, donk Jezikri se yon senp pwofèt ke l ye, eksetera. Ou konprann? Jezi se te gran pwofèt. Nou pa ka fè wout ansanm, nou pa kwè menm jan. Se de moun ki konsète ki fè wout ansanm. Alelouya. De moun konsète. Ou kwè nan levanjil de sentete, men ou kwè nan levanjil liberal. Nou pa ka fè wout. Alelouya. Donk, pastè, m ap pale avèk nou maten an. Moun pa dirije avèk opozan. Depi yon moun opoze ansanm avèk ou, ok, li te nan staff ou, mete l atè tou dousman. Moun ke pou pran nan staff ou, se moun ki dakò avèk vizyon espirityèl ou, vizyon ministeryèl ou. Alelouya. Moun ki gen menm kwayans ansanm avèk ou. Sa di, yon moun ke w pran kòm lidè bò kote w, e fò konstate moun sa dakò avèk doktrin legliz la. Depi l pa dakò avèk doktrin legliz la, li pa ka lidè bò kote w. Sinon, lè w ap kòde, li menm l ap dekòde. Alelouya. Ou pa ka yon pastè, tout sa w fè pa bon, tout desizyon w pran pa bon, eksetera. Pastè a toujou opoze ansanm avèk ou. Hein? À la manière de Alexandre Le Forgeron, apot Pòl di, ki toujou opoze avèk ansèyman l yo. Yon moun ki toujou opoze avèk ansèyman w, moun sa ou pa ka pran l pou mete l nan sen w kòm lidè. Ou la, pou moun sa ap dirije ansanm avèk ou, pou moun sa ap preche, pou moun sa ap fè ansèyman, non. Sinon, monchè, w ap gen yon legliz k ap vire an won. An won. N ap vire paj la.